ki pral esplike nou e kòman ke li arive jwenn dlo pou l kapab wouze jaden yo. E n ap gade nan jaden an, nou gen divès plantasyon. Nou ka enimere kèk grenn pou nou, n ap wè nan jaden an, li gen pwa kongo, li gen manyòk, li gen patat, li gen joumou e li menm genyen kannasik, li gen gonbo. Frè pa nou, pale avèk nou, di nou non w e kote w abite. Ok, mwen menm mwen rele Eliis, mwen abite Gaya, nan Pak Dejè. Sa vle di ke kòm yon travayè k ap travay de di pèp, men se sèlman ke n ap travay men nou pa gen fòs. Paske ke fòs la fò gen mouye. Pou ka gen èd pou travay pou ede peyi a. Paske nou pran anpil imilyasyon de dominiken ap fè nou pase mizè, ap tchwe nou. Men si nou gen tèt ansanm, nou gen travay nan peyi nou, enben bon n ap mouye, n ap fè awouzaj, m kwè ke nou pa pral Sendomeng. Men se paske ke nou pa gen awouzaj, nou pa gen èd, nou pa gen fòs, enben nou soti ke n ap pran imilyasyon nan men dominiken an, paske dominiken ap pran nou pou sa nou pa ye kòm yon vye fatra. E poutan nou enpòtan. E se nou menm ki fè dominiken an rich, ki fè li fè tout bagay, enben se nou menm k ap viktim. Men si peyi nou genyen travay, nou menm nou gen mouye, enben nou pa grangou, kisa nou pral chache nan peyi dominiken an? Ok, nòmalman, di nou, kòman ou awoze plantasyon, èske lè lapli tonbe ou jwenn dlo pou awoze, kòman awozaj lan ye pou ou pandan Awozaj la, sa vle di ke nou plante sa yo, men nou pa gen awozaj. Nou plante yo, se de chans. Si lapli tonbe, nou manje. Si lapli pa tonbe, nou pèdi nèt. E nou pa gen moun ki ap ede nou. E kòm nou gen yon kanal ki ap konstwi sou rivyè Masak lan, e m estime ke kanal sa a li pral pote dlo pou wouze jaden nou, e kòman w wè inisyativ sa a e nan je pa w? Bon, sa li se yon bèl bwavo e yon bèl bagay, ta ka ye pou pèp la, paske yo ta ka gen kanal sa, yo pral plante diri, yo pral plante piman, yo pral plante tout kalite bagay, enben lè sa tou, nou menm n ap santi trè anfòm. Ok, e pou otorite yo ki pa vrèman pran sa an chaj, e nou te tande diskou prezidan, e padon, diskou premye minis Ariel Henry ke li fè konnen ke li apiye travay la k ap fèt la, men nou pa wè okenn prezans anjen lou e ministè travo piblik, MTPC, nou pa wè yo sou lye a ki pou ta ede travay la kontinye. E ou menm, kòman ke ou wè sa antanke yon premye minis ki di ke l ap sipòte travay la, e men ou pa wè li voye okenn asistans pou peyizan yo pou ke travay la kapab kontinye pi lwen? Ok, nou pa gen otorite k ansanm avè nou, se nou menm kòm malere, kòm nou malere, nou leve kanpe, nou leve kanpe aswè, nou pa gen prezidan, nou pa gen minis, nou pa gen pèsonn, se nou menm k ap ini tèt an nou pou nou wè si n arive ke pou nou ta ka manje, pou nou ta ka benefisye. Ok, depi kilè ke ou nan domèn agrikilti menm? Bon, mwen menm, monchè, m gen anpil tan depi m nan lakilti, m ap elve timoun, epi pitit mwen gen gran demwazèl, m vin a laj de granmoun, m ap travay di, men san se ke m ta ka avanse, men poutèt ke nou pa gen ekònomi, nou tout sa nou plante, yo nou pèdi yo, moun nan plante diri, li pèdi, li plante sa, li pèdi, se si chans li gen ti lapli, li gen ti dlo pou moun kapab manje. Aprè depi pa gen dlo, pa gen lapli, tout bagay pèdi. Pa de mal, mesye. Ok. E konbyen timoun ke ou genyen menm avèk madanm ou? Bon, mwen menm gen 4 timoun avèk madanm mwen. Men se akoz de domèn latè ki ba w lajan pou ka okipe? M pa gen lòt kote, m pa gen leta ki ede m, se avèk lakilti la, se li m travay, lè m travay li bon, lè m pa twouve li tou, m asèpte, epi bon, oswa ke nou ka rive ke nou fè, nou rive nan la ka vwazen an, obliga, fò oblije ale. Paske lè ou gen madanm, ou gen piti, ou pa gen sa pou fè, olye pou al vole afè moun, fò oblije lakay vwazen, fò swa fè de gouden. Men èske ou gen yon eksperyans ke an Repiblik Dominikani ou al travay deja, ou di mwens ke kòman sa ye? Èske ou abitye al an Repiblik Dominikèn, ou al travay, ou di mwens ke ou poko ale? Bon, m te konn ale lontan, m vin pa ale ankò. Ok, pou ki bi menm ou pa ale kounye a? Men sa k fè ke mwen menm m pa ale, lè m gade ke m wè, m ap travay, m wè m koumanse rive yon lè, m ap travay, m wè se kòve m ap fè, w ap ti monnen w touche a, pafwa yo ka jwenn ak ou, yo pran sa nan men w, yo bat ou, yo fè w tout abi, oswa anndan kay yo, bon lè w gade gwòd pran w, ou sot ake de men w. Sa vle di ou travay pou gremesi. E lè gwad yo pran w menm, èske ou peye ou peye pou yo libere w pou yo pa depòte w, paske mwen aprann ke gen de gwad lè yo kenbe w, e des agents de immigration Dominikani, lè yo kenbe moun nan depi w fè deal avè yo, yo pa depòte w. E èske se yon bagay ke ou konnen ki konn fèt vrèman, ou di mwen èske se yon rimè? Bon, li pa rimè paske ke yo konn rive ke si w depi w peye yo, yo ta pran bon kòb nan men w, ou kapab rete. Ou kapab rete. Men èske toutfwa ke yon gwoup ta arete w pou yo depòte w, ou bay kòb, yo pa pran w, yo libere w. E si toutfwa ke ou rankontre avèk yon lòt gwoup ankò ki vin pran w, kòman sa ye menm? Èske ou repeye yo ankò? Fò w repeye. Si a vin ou fin peye la, lè w vin pi devan ankò, ou gen kòb pou peye ankò. Toutan ke w anndan, ou gen kòb. Se lè w soti lakay ou pa gen kòb. Se a li pa bezwen konnen ke si w te peye. Chak moun ap dèyè kina yo. Sa vle di la, Repiblik Dominikèn pa pote okenn avantaj, okenn garanti. Non, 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 non. Se travay, epi lajan ou pa regle anyen serye avè l paske ou twòp depans. Wi. Alò nou te kontan avèk ou, nou se de jounalis ki sòti pou pale avè w e nou swete bon kouraj, kontinye e bay sipò nan kanal la pou travay la ka fèt. E pou moun ki ap sipòte e tankou dyaspora nou yo avèk e moun ki sou teritwa nasyonal la k ap sipòte bay don pa l e nan fason ke l kapab. E ki mesaj ou ka voye pou yo pa rapò avèk tout sipò ke y ap bay kanal la malgre ke yo pa Wanament, yo voye sipò yo. E kijan ou kapab remèsye yo pou sipò yo? Enben bon, kouman nou ta ka remèsye yo? Paske ke nou di yo mèsi an gwo, paske ke pou yo menm, yo pa bò rivyè a, men yo kote ke yo renmen nou tou, yo renmen nou, yo renmen nou patou ayè a, paske ke si nou gen kanal la la, nou gen manje, enben nou santi, yo santi ke nou pa pran imilyasyon nan men dominiken an, nou ap travay, enben se sa k fè paske se kòm yon san yo ye, se nou menm nou menm yon san, yo menm si yo gen yon kòman w di sa, ki yo te aji, enben yo ta renmen ke pou nou rete nan peyi an nou, pou nou gen manje, pou nou gen dlo. Ou konprann? Yo ta renmen sa, enben nou menm nou di mèsi, kouraje, nou di yo mèsi. Ok, mèsi. Nou te kontan avè w, se du travail alò, e yon pwochèn fwa ankò. Mèsi. Dakò, raple nou non w ankò. Mwen menm m rele Elie Jean. Dakò, mèsi Elie Jean. Se te yon plezi. Ok. Dakò, n ale wi. Ok.